ap salouwe chak grenn Ayisyen, Ayisyèn mwen yo, endistenkteman, ki pral gade videyo sa, espesyalman moun Okap. Moun Okap, ann pran yon priz de konsyans, hein, ann pran lari a kwè se salon lakay an nou. Klè, klè, klè. Menm jan se lakay an ou pap lage fatra, hein, pran lari a menm jan tou se timoun an ou kap al lekòl, kap respire tout vye chan. Hein? Men misye pale pawòl la. Efektivman vre sa li di a gon pakèt reyalite. Tout kanal bouche. Deche mete tèt a yo ansanm pou yo piche, Okap inonde. Hein? Ann mete tèt a nou ansanm pou nou sispann lage fatra nan lari a. On bèl vil konsa, hein? Se pou sèt rezon m prale lavil la, m pral gade pou m wè. Ki travay ki gen lavil la? Èske yo pa travay lavil la vre? Pou jan yo di m y ap lage fatra nan zòn nan. Hein? Mwen menm Tonton Kay jiskaprezan, m di nou, se konsyans pou nou pran. Se Ayisyen ki Ayisyen nou ye. Sa k ap pase peyi a, se nou tout pou ki mete tèt nou ansanm. Pou nou pran priz de konsyans, pou nou retire peyi a nan tou li ye a. W ap byen pale. W ap byen pale. Mwen vin pale ansanm avèk nou, se konsyans pou nou pran. Ann mete djo nan divan nou, len sispann tiye lòt pou nou kapab avanse mete peyi a nan bon pwa. Ou pale kèk tan men jodi a la a mon frè, ou pale pou 200 mil an. M pral lavil la m wè kòman yap fè ake vil la. Pral gen zen nan vil la. Nou ta fè bwa ake moun sa yo kap chita lage fatra nan sal vil la, yon bèl vil konsa hein. Granmoun, sa nou ap fè kòlè konsa? M pa ka dakò sa. Yon vil dezyèm kapital yon peyi pou moun ap lage fatra konsa. Kòman granmoun? Bon wè jodi a, mwen menm sou fyèl m yo pase. Granmoun, ou pa bezwen fè kòlè konsa. Ou fè tansyon, ou pa bezwen ap gate. Tansyon m gentan monte la vre. Granmoun, i gen poubèl isi a. I gen poubèl isi a? Ou si gen poubèl isi a? Sou boulva wi. Gen poubèl yo mete la pa enkredilite yon moun. Ki ka pran fatra lage atè a. Lage atè. Men gen poubèl. Ou di m gen poubèl? Gen poubèl. Èske ou ka montre m poubèl? Monchè, mache m a wè montre w. Monchè, montre m poubèl. Men yo, granmoun, men yo. Men yo, tout sa se poubèl. Ah, tout sa se poubèl yo ye. Men yo, tout anlè a. Tout sa yo se poubèl. Men yo toujou poubèl. Gade koze, gade koze. E gen anpil anlè a toujou. Ah! Anlè a gen anpil. Monchè, ou wè sa m di w la? Yo ta sipoze fè yon gwo lekòl pou moun yo, ou wè sa m di w la? Se pa manti moun yo. Se pa moun yo. Okap se kinan nou ye. Wi, se lakay nou ye, se vizaj an nou ye. Pou nou sispann lage fatra atè. Gade konba yo, men poubèl vrèman. Pou kisa y ap lage atè? Men yo. Hein? Gen poubèl. Oh! Se enkredil moun yo enkredil. Enkredil yo enkredil. M wè sa vrèman, m ba w rezon. M ba w rezon. E pa manti m t ap fè. Wi, n ap mande tout moun, hein, ki gen fatra lakay w, kite fatra lakay w, ou pa bezwen pè. N ap vin achte fatra lakay w, sispann lage fatra nan lari a. Wi. M ap salye tout fanatik anm yo, se mwen menm, Ti Konyon. Silvouplè, abòne Tonton Karilis k ap bay plezi.